Ban m tou ba w yon zen. Di m non, sa k pase? Ou pa konnen, m sot nan yon restoran, menn. Wi. Ou konnen se restoran blan? Wi. M ay manje yon ti manje frè a. Wi. Nan vyann nan, ou tande, m fin manje manje a, epi nan vyann nan. Wi. M pran vyann m pouse yon kout dan. Wi. Men restoran an plen moun. Ban m zen an non. Pandan m pouse vyann nan kout dan an, lè m gade m wè yon liy san ki koule la konsa. Humm. Anndan plen yon pakèt blan bagay non sans. Humm. Sa w konnen m fè frè a? M manje vyann nan. Wi monchè, a vle di, oh, vyann nan plen san ladan l. Ou konnen, ah bon. Ah! M kontinye manje vyann nan. An m pa wont pou moun? Pou blan ay pran m pou Jessica, m manje monchè. Nan eta sa w ye la, G-Frantz. E G-Frantz pou te rele vre men. Nan eta sa w ye la. Si m mete vyann sa la frè a m pa manje tout blan ap pran m pou Jessica wi men. Ou pa Jessica monchè. Manje vyann an men. Ou fou? Ah bon. E man chinwa nwa men. Ou son kochon monchè.